Hi guys, my name is Mikansky Baptiste, and today I'm here to tell you we are very, very, very sorry that the movie haven't been sent yet. We're trying our hardest. Just remember, have some patience for us. We will send it when it's ready. And don't forget, subscribe, like, share, and thank you. Zanmi m yo, bonswa, bonjou, sa pral depan de kote n ap koute a. Alò, se Milcin Baptiste, zanmi pa nou an, e zanmi e Don Jidet, e Ciné Production an. E nou kapab eskize nou dabò, e nou konnen nou gen feyton nou ki gen pou l te sòti, men avèk yon anpechman ke sa pako sòti, nou eskize piblik la dabò, fanatik nou yo dabò. Milcin Baptiste prete vwa li, prete ògàn ni pou li di tout zanmi nou yo ki Brezil, ki Chili, ki Kanada, ki menm isi Ozetazini, eskize nou dabò dèske nou pa gentan lage e feyton pou nou ta kòmanse lage yo. Sa k pase nou genyen reyalizatè nou ki se Don Jidet ki gen yon pwoblèm, manman l genyen yon kouzin li ki mouri premye janvye. Pandan manman l mouri, sa fè 15 minit pandan m ap pale avèk li, se konsa yo rele l di l papa l mouri nan menm premye janvye a. Nou ka eseye konprann kòman sitiyasyon an li vin parèt tèrib pou nou, pou oditè k ap tande nou, pou zanmi fanatik Facebook e chanèl YouTube nou an k ap tande nou la a. Se yonn nan rezon nou konn lè gen yon moun ki mouri, nou konn kòman pou nou montre ke nou senpati ansanm avèk li, pou nou montre kòman ke nou dwe swete l kòdoleyans, pou nou montre l kòman ke nou pote yon silans anvè lanmò sa. Se yonn nan rezon ki fè nou pa oblije te lage kèk feyton, se paske nou oblije fè silans jis pou nou te kapab sansiblize patwon nou, zanmi nou ki se Don Judex, pou nou te pote yon sipò a li menm atravè lanmò a. E nou kapab di anviwon 2 semèn, se konsa li vin gen yon lòt pwoblèm ki rive. Se yonn nan rezon nou te oblije fè silans lan jis pou nou te kapab tann tansyon e tèt li vin kalm, vin nan bon sans li, jis pou nou kapab repati. Se sa k fè m ap di nou zanmi mwen yo, zanmi Facebook mwen yo, zanmi YouTube mwen yo, zanmi chanèl Don Judex yo, pa bliye nou toujou la e n ap travay, nou genyen bèl, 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 bèl e feyton ki pral tonbe. N ap kontan wè l, n ap kontan wè Batis Milsen, n ap kontan wè Timi Kerwensky, n ap kontan wè tout atis yo k ap fonksyone nan pati feyton sa. Se sa k fè m di nou eskize m dabò. Eskize nou dabò dèske nou pako sòti sa nou ta dwe gentan sòti yo. M ap di Makeli ki nan Chili, Delvario ki nan Chili, e tout zanmi m yo ki nan Chili m pa site non yo. Ben Batis, Marcelin Batis ki o Brezil, tout bon, m pa bezwen site, si m site vrèman genyen k pral fè jalou dèske m pa site tout nèt. Nou gen Kelly ki di kote de Kanada, Clairvoy ki di kote de Kanada, e nou gen anpil lòt zanmi nou yo. Nou pa site non yo se vre men nou tande e nou konnen. Enben, se konsa sa ye, pa bliye sèlman pou nou share, pou nou like, pou nou subscribe, pou nou pataje tout sa ke nou te fè deja, pou nou pataje tout sa ke nou pral wè, e pa neglije, paske se zanmi m, se zanmi Don Judex, se zanmi pa nou tout. Pa bliye, fè sa pou nou, e nou konnen nou pral wè bèl ti bagay Milcin Baptiste pral lage nan pwodiksyon Don Judex la. Epi, pèk!